Konvèsasyon Ti Pyè ak Erik. Konvèsasyon Ti Pyè ak Erik. Now, if you look at your screen, you will see the title is Konvèsasyon. Conversation. It's a conversation between Ti Pyè and Eric. Conversation between Ti Pyè and Eric. Konvèsasyon Ti Pyè ak Erik. Here's how it goes. I'm gonna read it for you normally, just like a normal conversation. That's what I'm gonna have. You follow me, and then you will try to repeat later, okay? Ti Pyè. Bonswa, zanmi m. Eskize m, wi. Èske w konnen si tren sa a pral lavil? Eric answers. Bonswa. Wi, li prale. Se li menm mwen ap tann tou. Ti Pyè. Mèsi anpil, frè m. Mwen fin anreta la a. Eric answers. Ou pral travay? Ti Pyè now. Non. Mwen pral lekòl. Se nan inivèsite leta a m prale. Eric answers. Nou pral menm kote. Depi kilè ou nan lekòl sa a? Ti Pyè now. Sa se premye semès mwen. Sa se premye semès mwen. Eric. Oke. M gen 3 zan nan inivèsite a. Non pa mwen se Eric. M rele Ti Pyè. M te kontan fè konesans ou. M rele Ti Pyè. M te kontan fè konesans ou. I'm not gonna mention their names. I'm just gonna say it, the conversation again, and you follow along, okay? Bonswa, zanmi m. Eskize m, wi. Èske w konnen si tren sa a pral lavil? Bonswa. Wi, li prale. Se li menm mwen ap tann tou. Mèsi anpil, frè m. M fin anreta la. Ou pral travay? Non. M pral lekòl. Se nan inivèsite leta a m prale. Nou pral menm kote. Depi kilè ou nan lekòl sa a? Sa se premye semès mwen. Oke. M gen 3 zan nan inivèsite a. Non pa mwen se Erik. M rele Ti Pyè. M kontan fè konesans ou. That's the conversation. Now you try practice that, okay? You try read that, practice that. One last time, okay? One last time, and then you keep practicing on your own. Bonswa, zanmi m. Eskize m, wi. Èske w konnen si tren sa a pral lavil? Bonswa. Wi, li prale. Se li menm mwen ap tann tou. Mèsi anpil, frè m. Mwen fin anreta la. Ou pral travay? Non. Mwen pral lekòl. Se nan inivèsite leta a m prale. Nou pral menm kote. Depi kilè ou nan lekòl sa a? Sa a se premye semès mwen. Oke. M gen 3 zan nan inivèsite a. Non pa mwen se Erik. M rele Ti Pyè. M kontan fè konesans ou. Now, your homework, you wanna know what it is? Translate that in English. Go to Google, anything you don't understand, you go there and you translate that in English. See you in lesson 8.